Joseph, ULCC. Se pi gwo, se pi gwo vòlè peyi a te ka konnen, Hans. E pi gwo kowonpi. Ou lage l twò fò. Ou lage l twò fò. Direktè ULCC a, wi, ou kalifye kòm pi gwo vòlè nan peyi a la. Gade m. Gen anpil moun. Tande sa m di w. Hans depi Hans Vlad son nèg. Gade m. Si. Kanmenm ki bay yon imaj respekte, respektab. Ke si vòlè, kòman m pral di w bagay nan peyi a la. Men fò gen prèv wi. Ba nou pale la. Nan emisyon 2 grandon w ap lage bagay sa konsa la. An Ayiti, nou annik tèl moun k ap ki respekte moun nan, ou pa ka lage konsa. Entèl tèl bagay, entèl tèl bagay. Fò gen, fò gen, fò gen bagay a lapui. La l vin parèt kòmsi moun detwi. Non, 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 ou pa ka detwi moun nan. Si sa m di a angaje mèt Caleb a 500 pou 100. Wè, m pa di 100 non, 500 pou 100. Pa gen pwoblèm, li angaje w dirèkteman. Ann ale. Wè, Hans, tout moun yo di ki gwo vòlè nan peyi a, tout moun yo di k ap touye moun, kase ponyèt moun, si Hans pa ka nan prizon, moun sa yo ke yo lage yo. Kisa l fè? Kisa l fè, mèt Caleb? Poukisa w, sou kisa, ann ale, ann ale, ann ale avèk prèv. Sou kisa w baze pou di sa? Ou wè sa m di an? Si tout moun an Ayiti, tout moun an Ayiti, ou tande y ap di gwo vòlè, gwo gang k ap touye, k ap fè tout bagay. Si moun sa yo, yo nan prizon oubyen y ap chèche yo, si Hans yo p ap chèche l, li pa nan prizon, ke moun sa yo pa chèche yo. An men ann kòmanse di sa k pase menm, pou nou konnen, pou nou wè. Lè w gen ULCC, se Unité de lutte contre la corruption, pa vre? Ki ta dwe ap batay kont koripsyon, kont bagay. Premyèman, m ap di w ke kabinè Hans lan, pou m moutre w, wi, gon bagay ki rele favoritis, nepotis, se de enfraksyon kote ke de moun, ou favorize de moun pwòch ou nome yo nan administrasyon kote w ye a. Kabinè Hans, ULCC, li fòme a 80 pousan de moun ki te nan kabinè Hans, a Hans. Tout moun wè ki antoure Hans yo, tout moun yo se nan kabinè yo te ye avè l. E vre. E a nan Dèlma a. A li gade tout ak ki te fonksyon, tout ansyen ak. Yo ki te nan menm kabinè davoka. Menm kabinè avan ke l te direktè ULCC. Kòm avoka. Konprann sa wi. Sa sa ye nepotis. La n ap pale de nepotis, n ap pale de favoritis. La, konprann. Paske la gon pwoblèm tou. Wi. Si moun yo wè Se sa m ap gade. Non, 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 fò dakò ke si chèf la, w ap rele zanmi w. Non, non, m ap rele zanmi w nòmalman. M ap avanse selon lalwa. M ap avanse selon lalwa. M ap avanse selon lalwa. M poko wè pwoblèm. Ke m avanse. Ke m avanse. Ou mèt avanse. M ap avanse selon lalwa. Lè w nome de moun, lè w nan administrasyon piblik, m pa di w manm kabinè w non, ou nome de moun, zanmi w, frè w, madanm ou, pitit ou nan bwat la, yo rele sa favoritis, nepotis, e lalwa pini l. Se yon enfraksyon. Bon, sa se youn. Wè sa m poko nan. Wè Hans, m pral nan gwo koze avè w. Hans itilize ULCC. Tande byen wi, men prèv yo la wi mezanmi. Se pa nan bouch m ap pale. N ap tande w. Si li se zanmi w, konprann byen wi, mwen gen pwoblèm avè w, ou nan leta a, li itilize, tande, yon tyès pèsòn al pote plent kont ou pou l fè sòti rapò. Men prèv yo. Ou ka pa konprann sa m di w lan. E lajan. Ou konprann, li pran lajan, pa egzanp, an se zanmi, zanmi w, mwen gen pwoblèm avè w, Hans li menm li nan ULCC, li di w al pote yon plent oubyen fè yon moun al pote yon plent nan ULCC kont mwen, epi li menm li sòti rapò l fòk top ou. Ah bon? Misye fè sa? Oh! Li antann avèk de moun pou al pote plent pou yon moun kont yon moun nan ULCC epi pou li menm pou l ka al negosye avèk moun sa? Mwen di w Hans, klè sa m di w la, wè sa? Oh. Ay pwosè vèbal konsta yo ye wi. Y a bay nan bouch yo, e jij ki fè yo wi. Pwosè vèbal. M ap ba w pran konesans men w pa bezwen kolage w pou m pral kabinè denstriksyon maten an. Bon, ban m fon kout dèy, ban m fon kout dèy. M pa konn nan blòf mwen menm. W ap gade tout konvèsasyon nèt la. Hans. Oh, nimewo telefòn, tout detay. Ah, w ap di a monchè. W ap di a m konn nan blòf. M janm nan blòf mwen. E sou non m wi plent la pote. W ap wè mesaj tout bagay, ou wè tout bagay. Ou gen son. Son imaj. Vèbal tout bagay. Son imaj. Telefòn a telefòn. Bon, antouka, mikwo a ouvè pou Hans tou wi. Men tande, sa se. Direktè, mikwo a ouvè pou Hans. Sa yo, e pa mwen k fè yo non, se jij de. Le pwosè an ba di jij de pè kou jiska enskripsyon fo wi mèt la. Ou konprann sa vle di? Mwen di w Hans Joseph se pi gwo raketè vòlè. Oh. Si